Pase, m ap pase pran yo. Kanaran, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Gran Ravin, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Moun Tibwa, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. M ap mache, n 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 ap. Mesye, kòman nou ye? Anfòm. Jodi a nou nan yon sitiyasyon kote ke nou menm antanke Ayisyen, antanke patriyòt, antanke moun ki renmen peyi sa, nou rive nan yon pozisyon kote ke nou oblije mete pye nou atè pou nou libere peyi sa pou yon dezyèm fwa. Jodi a, nan kondisyon mizè, grangou, nan kras k ap viv nan katye popilè yo, devan yon Leta ki iresponsab, devan moun k ap fè tchoul enperyalis ki mennen fòs etranje vini nan peyi an pou kontinye vòlè resous nou, pou kontinye asasinen pitit Desalin. Lè m di pitit Desalin, m ap pale de bon pitit Desalin. Pa pitit Desalin politisyen, pa pitit Desalin vòlè k ap defann pòs nan Leta. Jodi a, nou devan listwa. Menm jan yo te konn rele Desalin chèf gang, menm jan yo te konn di Desalin chèf bandi, jodi a y ap rele nou chèf gang, y ap rele nou chèf bandi. Men se nou menm ki la pou nou libere peyi sa a. Jodi a, lemond antye ap gade nou e nou gen pou responsablite pou nou ekri listwa. Pa janm bliye sa. Depi w echwe, istwa p ap sonje w. Men depi nou reyisi, istwa ap gen pou l rekonèt nou kòm yon pakèt jenn gason ki te pran zam pou nou te libere peyi sa. Batay n ap fè a e pa yon batay pou tèt nou. Nou nan lagè nenpòt nan nou ka mouri. Paske se goumen l ye. Men mwen vle lè n ap mouri, m vle nou mouri nan goumen. M pa vle nou mouri an lach. M vle nou mouri an bon sòlda. E menm jan zansèt nou te di l lan, nenpòt moun ki oze pile katye kote n ap viv lan, nenpòt moun ki oze vin atake nou nan katye kote n ap viv lan, n ap kraze katye a avè l ansann, e menm lè n fin kraze katye a ansann, n ap kontinye goumen avèk moun sa yo. Nou pa bezwen konn ni blan, nou pa bezwen konn ni nwa. Depi w pa Ayisyen, ou sou sòl la, nou konsidere w tankou yon anvayisè. Yon anvayisè, l pa janm gen byen pou l pot pou nou. Sonje yo fè nou sa deja. Yo vin a minista, yo ba nou kolera. Yo vin a minista, yo vin vyole jenn ti gason, yo vin vyole jenn fanm. Jodi a nou devan listwa. Sonje zam sa ki nan men nou an, se zam senbòl libète pou nou libere peyi an. N ap pete l atè tankou yon ekip lach. N ap kouri oubyen n ap kenbe zam nou, n ap kanpe goumen. N ap kanpe goumen jiska dènye gout san nou. N ap kanpe goumen pou nou libere peyi sa. Nou gen pou n respekte tout moun. Nou pa gen pou n pè pèsonn moun. Nou toujou ouvè pou n pale a tout moun. Men nou pa gen janm pou n bese tèt devan pèsonn moun. Kikonk moun ki vle pale avè nou, n ap pale avè w. Men si w vle goumen avè nou, n ap goumen avè nou. E pou moun di l ap goumen avè n, nou pare pou n goumen avè w. Si yon moun di w ap pale avè nou, n ap pale avè w tou. Nou p ap janm met tèt atè devan kikonk moun li an. Sonje ki moun ki papa nou. Sonje nou se pitit Desalin. Sou bout tè sa a, depi yon moun ou pile l ou ka mouri. E anndan katye kote n ap viv la antanke Ayisyen, antanke moun yo majinalize, antanke moun ki pa gen dlo pou nou bwè, nou pa gen kay pou nou rete, Leta pa kreye lekòl pwofesyonèl pou nou. Leta pa kreye kondisyon pou nou viv tankou moun. Jodi a nou oblije pran zam pou nou defann peyi nou. E zam sa yo sonje se yo ki mete l nan katye popilè a. Nan objektif pou yo te toujou destabilize peyi a. Se sa k fè chak jou, chak minit, chak segonn, nou dwe toujou mete nou sou gad nou. Nou dwe toujou pare nou pou premye atak advèsè a fè sou nou, nou menm pou nou reponn advèsè a atan. M sot repete nou sa deja, nenpòt nan nou ka mouri la, men nou dwe mouri nan goumen. E mwen pwomèt nou chak grenn ki la, ni lòt nèg ki sou pòs yo. Nou menm ki la, nou gen pou n fè mesaj la pase bay lòt nèg ki sou pòs yo. Di nèg yo sa. M se premye moun, lè atake la, k ap kanpe goumen, m se dènye moun k ap kite goumen an. E lè m ap kite goumen an, nenpòt jan, nenpòt jan, mò ou viv, m ap ret nan batay sa. Se sa k fè jodi a nou dwe fyè de tèt nou, nou dwe fyè de sa nou ye a. Nou dwe fyè ke nou se Ayisyen. E sa k fè gen bagay nou pa dwe fè a zam ki nan men nou an. Chak jou Bondye mete, fò n ap reflechi a sa. Sonje nou gen yon ènmi. E nou dwe pa konn ki lè ènmi an ap vini, men nou menm nou dwe toujou pare nou pou nenpòt lè ènmi an vini. Nou dwe respekte tout moun, men nou pa dwe janm pè moun nan vi nou. Ok? pral avanse, ou konprann mwen, nou pral avanse pa kadans. Pou tout moun swiv mwen. Ok? Viv Ansanm, si yo atake n, di kisa n ap fè. N ap mache pran yo. Viv Ansanm, si yo atake n, di kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Viv Ansanm, si yo atake n, fè m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. N ap mache pran yo, n ap mache pran yo. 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 Viv Ansanm, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Kanaran, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Gran Ravin, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Moun Tibwa, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. M ap mache pran yo. N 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 ap mache pran yo. Site Solèy, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Gran Ravin, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. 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 Ay! Manman, manman, poukisa n ape rele? Manman, manman, poukisa n ape rele? Nou te konnen djòl la konn fè kè. Poukisa n ape rele? Men Kenya, Site Solèy, Katouch! Ravin, Katouch! Dèlma 2, Katouch! Dèlma 4, Katouch! Mete gason sou nou, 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 Katouch! Manman, manman, poukisa n ape rele? Manman, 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 poukisa n ape rele? Nou te konnen djòl la se kè. Poukisa n ape rele? Men Kenya! Katouch! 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 Men Itak! Katouch! Men Simo! Katouch! Men Itak! Katouch! Mete gason sou nou! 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 Katouch! Stop Polino! Stop Polino! Stop Polino! Stop Polino! Revolisyon se djòl sèkèy. Revolisyon se djòl sèkèy. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Si nou pa djanm nou pa t ap la. Si nou pa djanm nou pa t ap la. Nou sèmante n ap toujou la. Nou sèmante n ap toujou la. E nou jire n p ap janm ba la. E nou jire n p ap janm ba la. Nou menm moun sa yo. Nou menm moun sa yo. Nou toujou djanm. Nou toujou djanm. An nou obsève. An nou obsève. Ladisiplin. Ladisiplin. Lè nou vle mouri. Lè nou vle mouri. An nou tout chante. An nou tout chante. Ouo, ouo. Ouo, ouo. Viv ansanm. Viv ansanm. Sou goch, goch. Sou goch, goch. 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 Viv ansanm, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. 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 Viv ansanm, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Viv ansanm, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. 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 Kanaran, si yo atake w, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Men vilaj, si yo atake w, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Gran Ravin, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Dèlma 2, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. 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 Jan l pase, l pase. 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 Viv ansanm, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Alaso, n ap mache. Mete gason sou nou. Mete gason sou nou. Katouch. Manman, manman, poukisa w ape rele? Papa, papa, poukisa w ape rele? Ou te konnen djòb la se yon djòb sèkèy, poukisa? Men Kenya, men Kenya, men Kenya, men Kenya, mete gason sou nou, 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 mete gason sou nou. Hey! Ale la! Tout moun sou goch! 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 Nou pè! Nou pè! Jan l pase! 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 Ban misye pale wi. E jan nou te toujou di l nou menm nan Viv Ansanm, e m ap repete l pou lemond antye, e kontrèman a sa moun ap eseye fè moun kwè, e lè nou pale de dyalòg, anpil moun di konsa ke se pè nou pè, e se padon n ap mande ki fè nou ap mande, n ap pale de dyalòg. Jodi a m panse ke moun ki gen fòmasyon militè, ki gen omwen yon konesans nan sekirite nan lapolis, ou konnen ke menm si w ap goumen, e ke fò w toujou kite yon pòt ouvè pou w dyaloge. Nou menm repons n ap bay nou klè, nou se patriyòt, nou se nasyonalis ki renmen peyi sa. E tout sa ki bon pou peyi a, nou menm nou prè pou nou antre nan demach k ap bon pou peyi a. E pa ti demach pèsonèl, demach kote nou bezwen lajan, nou bezwen bèl kay. Non. Sa ki enpòtan pou nou jodi an, se majorite a. Se kolektif lan. Menm jan Thomas Sankara te di l, tan pou m bwè chanpay a yon ti gwoup moun, m prefere bwè dlo a tout moun. Jodi a nou menm ki gen zam lan men nou nan Viv Ansanm, n ap goumen pou nou jwenn dlo pou tout moun. M rekonèt ke gen yon pakèt gwoup nan Viv Ansanm ki fè yon pakèt bagay ki mal e ke sosyete a dekriye. Men jodi a, antanke pitit Desalin, bon pitit Desalin jan m di an, e pa kout pitit Desalin ki ap chache djòb, ki t ap chache manje. Nou menm nou se bon pitit Desalin, jodi a nou pa ka kite okenn twoup etranjè vin antre vin asasinen moun nan peyi an. Au péril de notre vie, ke san nou koule, n ap kontinye goumen jiska dènye gout san nou e ke pou nou defann entegrite ak souverènte peyi sa. Nòmalman, e fòs la vini, èske n ap kite yo vin fè djòb yo, ou èske n ap, w ap di Viv Ansanm? E Viv Ansanm an mòd dobsèvasyon. Nou te gentan di l, e kontrèman avèk jounalis yo peye, jounalis tèt anba, k ap fè tole, k ap fè kwè pandan fòs la vini ke nou ap pale de dyalòg. E depi 2 ou 3 jou mesye Conille te antre nan peyi a, nou te gentan pale l de dyalòg deja. E nou menm nou sot repete l deja la, tout sa k bon pou peyi a, n ap antre ladan l. Men si se goumen pou nou goumen, pou peyi a chanje, nou prè pou nou goumen pou peyi a chanje. Se 2 milyon moun ki te mouri Rwanda ki pèmèt ke jodi a yo ka rale yon souf, ki pèmèt ke y ap viv. Jodi a, si se goumen pou nou goumen, pou nou chanje kondisyon lavi moun yo, n ap goumen. E menm si mwen menm k ap pale la, Jimmy Cherizier Barbecue, m ta mouri, m panse ke la relèv asire, ap gen moun k ap kanpe pou kontinye fè batay la. Mèsi.